Bondye pa m nan li fidèl. Mwen vin di w Bondye pa m nan li reyèl. Mwen vin di w Bondye pa m nan l pa janm abandone moun. Mwen vin di w Bondye pa m nan, li merite glwa, li merite lwanj, li merite remèsiman. Lè m reyalize tout sa Bondye fè pou mwen, tout temwanyaj ke Bondye mete sou lèv mwen. Jounen jodi a mwen ka preche levanjil, jounen jodi a m ka pale nan figi moun. Jounen jodi a m gen pawòl Sentespri k ap dekoule nan mwen. Jounen jodi a m s on beni de Dye, yo aple m fam de Dye, sèvant de Dye, pitit Bondye. Jounen jodi a m gen tit Jezi Kris apre non m. Se pa paske m pi bon pase yon lòt, men lè m reyalize tout sa Bondye fè pou mwen, m pa ka sispann louwe l, m pa ka sispann chèche l, m pa ka sispann chante l, m pa ka sispann danse pou Mèt lavi a, paske Bondye fè anpil bagay pou mwen. E Bondye tèlman fè pou mwen bagay ke m pa t janm espere nan lavi m, Bondye reyalize yo nan lavi m. Bondye sitèlman sòti lwen avè m. Li tounen yon lyon, li devore tout ènmi ki te kanpe anfas mwen. Ay! Li tounen yon lyon pou l devore tout mechan ki te kanpe anfas mwen. A, se sèl moun lè m rele l a la segond li reponn. A, waw! Lè m chèche l a la segond mwen jwenn yon repons. Li pa janm kite m manke anyen. Lè m santi m tris, m santi m vid, m santi m pa kapab ankò, m santi lavi a twòp pou mwen, m santi m dekouraje, m santi m pa gen espwa ankò, m sèlman chante, m sèlman di Senyè o sekou, epi prezans lan desann. Alelouya! E sèl moun lè w ap chèche l tout bon vre li reponn ou. Ay! E sèl moun lè w bezwen konsolasyon, ou santi ke ou pa byen, ou santi ou manke yon pakèt bagay nan lavi w, amèn, li ba ou tout sa w manke, li ranpli tout vid lavi w. Kòman pou m ta fè pa ta louwe Bondye sa? Kòman pou m ta fè pa ta chante non Bondye sa? Pou sa li fè pou mwen. M pa konn kisa l fè pou ou ma sè. M pa konn kisa l fè pou ou mon frè. Mwen menm mwen vin di w konsa Bondye fè anpil bagay pou mwen. Alelouya.